Bonswa. Tande non. Si m te vin bay manti, m t ap nan chè konpatriyòt, chè konpa... Non, e pa sa m vin regle la. Sa m vin pale la se yon bagay ki byen senp li ye. M mande nou tout Ayisyen nèt, nou pral gade, nou pral ba nèg yo monnen pyès yo. Djabasta, oke, gade. Ou wè tchele tete a? N ap tiye ni poul la, n ap kraze ze yo. Bann visye. Pawòl anpil la fini. Lis la tèlman long, m p ap kapab repete tout, m ap repete kèk ladan yo ki blese m. E te konn ki di w, yo ban m bokal, monchè men tande non. Menm genyen kazye jidisyè la nan menm la, m al nan anbasad la, m peye yon lè, lè m rive yo di m non, yo p ap fè kazye kounye a, se paspò y ap fè. Dezyèm ka, yo, m rive nan anbasad la, m pran yon lè, m peye lè a, Lè m peye, m gen lè a nan men m wi. E tandiske yo pa deside resevwa m. Twazyèm ka, nèg yo di paspò. An, paspò sèlman n ap fè, mesye, paspò k irjan pou nou. Nou ka fè paspò, nou pa ka fè kazye jidisyè, se sa? Tande m byen. On nèg, si w konnen ke w pa prè, pa gade videyo sa a. Epi m ta swete chak grenn Ayisyen k ap gade videyo sa a eseye konprann alterasyon an. Li osi senp ke sa. Zak vagabondaj sa, Chili nou pral trase yon egzanp sou salopri sa yo, sou chen de pye sa yo, sou vomisman chen sa yo. Jovenel, tèt zo, ou se prezidan m, men monchè ou se yon wont kòm prezidan. Chili deside legalize nou tout la. Mesye o, m ap gade pastè Blaze k ap pale pou nou, lòt atis k ap pale pou nou, tout moun ap rele anmwey. Mesye, tande m non. Leta ayisyen fè tankou l pa konprann, li pa tande. Se ke nou menm nou pa ayisyen, nou pa moun. Se sa. Pa gen pwoblèm. Mesye, m ap ba nou jiska fen jen. Ok? Rezon k fè m ap bay fen jen, epi yo pa di, m konnen nou pral di se rat pa kaka, e nèg ki te konn nan touye moun Ayiti, m konnen nou pral akize m de tout bagay. Jis paske m mande pou, paske, e paske nou pa genyen okenn, m pa gen pasyans ankò. M ap tann yon moun ki nan anbasad la ki soti yon nòt, li mèt soti l nan lang li vle a n ap li l, pou l di nou, mesye, nou gen tèl pwoblèm, tèl jan, tèl mannyè, nou pa ka fè kazye jidisyè lan, men kisa n ap fè. Chanselye, gade, omològ nèg yo bò isi ap tann yo pou yo pale. Nou pa gen pèsonn, pa gon moun kòmsi ki gon figi, ki moun ki kapab parèt pou l prezan, pou l reprezante nou. Ebyen kounya la, zen an fini. Wè, tande m. M te ka, m ta pral senpatize avèk tout ti mesye k ap fè challenge yo, n ap chak nèg ap fè yon videyo, tanpri, tanpri, men ni. Chen de pye sa yo pa gen zòrèy. Se sou zòrèy yo yo chita. Ebyen si yo sou zòrèy ki y ap fè tande w frè m? Ou pa konprann? Yo pap tande w. Kounye a, nan sa nou pral fè la a, kounye a la a, m gentan rele PDI deja. Fò m di nou sa, se yon bagay legal k ap fèt la. M pa vle dezòd. M pa vle brile kawotchou. Men mesye, n ap rive nan anbasad la, nou pral fè Leta ayisyen pran yon wont. M pral di sa nou pral fè. Nou pral fèmen salopri anbasad la. Si se pou raketè sèlman pou fè kòb, pa sa? Si se pou ti visye jounalis ki pou ap travay pou laptop pou 200 mil peso, ebyen nou pral fèmen salopri a. Li pa itil nou. Qu'est-ce qu'une ambassade? Paske Leta ayisyen fè anbasad la vin pa anbasad ankò, li vin tounen yon sòt de mache pwason, li vin tounen yon sòt de vant ozanchè. Ou ka rele anbasad la pou pran yon randevou, pa genyen l. Ou ka tcheke lè ou pa ka jwenn li. Epi gen moun ki gen lè pou vann. Nèg yo gen brasè deyò a k ap vann lè pou yo. Sa a poko janm anyen. Le pire de tout ça, ou konn kisa ke l ye? Se ke nèg yo bliye si yo se Ayisyen. Yo bliye se kòb y ap touche a se nan pòch nou l sòti. M sot fè sa ka kwenta konbyen kòb Leta ayisyen fè sou do nou isit. Mesye bagay la pa posib menn. De jen ane pase a jen ane sa a, nèg yo fè anviwon 1 milyon 700 mil dola. Èske tout kòb sa a ale nan pòch Leta ayisyen Ayiti? Konbyen kòb yon nèg ki isit nan anbasad la ap touche? Paske paspò nèg yo, si w pa genyen 150 a 200 dola, ou pa ka peye l. Pou w pran randevou, randevou menm menm pa gen pri, paske se chak raketè vann li pri l vle. Se pa konsa? Kounye a pou nèg yo fè yon kazye jidisyè ba ou pou legalize tèt ou nan peyi a, paske omwen pou yo kreye yon sòt, yon dyaspora ayisyen, chilyen, nèg ki ka pase, gen nèg ak gen bras la, ki gen liy avyon yo k ap vwayaje, pou ayisyen ka brase, pou nou ka leve figi nou, yo deside peze nou. Nou son kolonn chen mesye. Mwen menm m pa pral fè videyo challenge non. Grenn nan mouda li m pral fèmen anbasad la. M pral fè avèk tout nèg mwen yo. Mesye men ni. M ap bay anbasad la yon iltimatòm. Depi m pa wè yon moun vin sou paj mwen pou vin di men ni yo ban mwen l. Men kazye jidisyè a m pral depoze avè l. Depi yo pa kòmanse bay kazye jidisyè sa vle di ke jodi a la paske m te gentan pale a PDI yo di m a Veye pou wè nan kisa, nan ki branch kote Santiago Centro ye. Ok, e sa yo te di m? Yo di m, paske anbasad nou an, se anndan, paske nou tout konnen abi a. Ou nou tande? Bann chen de pye. PDI, polis envestigasyon isit konnen nou. Yo konnen se vòlè nou ye. Pou yon bout papye ekri a plim pou mete yon so sou li pou nèg yo di anbasad Ayiti pou legalize yon moun, pou fè, mesye, tande m. Sa n ap tann pou n legalize bout papye sa a? Ayisyen, m poko bay dat la. M ap di sa ke m poko bay dat la. Santiago Centro, pa gen moun ki konnen nan ki, èske yo nan tranzisyon ou di mwens èske yo nan kwarantèn a konplè. Kijan n ap fè nou pral fèmen anbasad la? M bezwen yon famiy ou de famiy ki aksepte viv anndan kay la. M ap fè yo rape kle a nan men chen yo. Paske si w se yon anbasad, ou pa konn se yon anbasad li ye? Anbasad li vle di sa l vle di a. Nou pa konn tande Ayisyen ap pale di w entèl pran anbasad pou li. Se yon kote ki gen bra l louvri, ki gen solisyon pou tout moun ki dezespere. Se lakay yon pèp ki dyaspora, lakay yon lòt pèp. Sa vle di ke anbasad Dayiti an Ayiti a, li ta sipoze reprezante Ayisyen, enben li pa reprezante nou. Kiyès ki reprezante nou bò isi a? Ki diskou yo janm fè? Nan ki stasyon radyo yo janm al pale nan non nou? Mwen menm, m ap fè pi gwo travay ak anbasadè a, paske m ap resevwa plis ke 150, 200 apèl pa jou. Moun m ap rezoud pwoblèm pou yo. Kot anbasad la? Kot anbasadè yo? Sa vle di ke mesye, kòmsi visye, bon se sa n ap fè Ayiti a, nou soti Ayiti, nou vin fè l la tou, m p ap pran sa nan men nou. M bouke. Nou, nèg yo, tande, nou mèt fè challenge, nèg k ap fè challenge mèt kontinye fè challenge, men m vle fè m sipèsta avèk videyo sa a. Fè videyo a mache pou mwen, nou pral fèmen anbasad la. Nou vle konn ki dat? Ban m di nou ki dat. Jodi a la, nou sanse 11 me. Ok? Pou moun ki pa t konnen yo, regilarizasyon l ap fini egzakteman an oktòb. Gouvènman chilyen an bay 6 mwa pou yo regilarize tout moun nan peyi a ki pa gen papye. Ebyen, tout lòt anbasad, kit li te dominiken, kit li te nenpòt, m pa bezwen ap repete tout nasyon, yo tout nèt, yo ka rantre yon kote, yo fè yon kazye jidisyè. Sof an Ayiti. Pa gen moun ki konn pou ki rezon. Pa gen lank plim, pa gen yon Claude Joseph ki ka siyen l, pa gen yon Fanfil, pa gen pèsonn. Nou lage tankou yon kolonn chen pou tout moun imilye nou. Men kounya la, lè m al eseye mande gouvènman chilyen an yon petisyon, yo di m non, pou nou ta aksepte pou nou pa mande w papye sa, fòk pa ta gen anbasad. Bon, pa ka gen yon anbasad la, pou kite anbasad la, pou se nou ap vin mande. Ou tande, mesye, nou tande de tenten, mesye. Sa vle di ke anbasad la, li rann ke nou jwenn mwens sèvis. Pou di w konprann mwen? Ou konn kisa sa vle di pou yon ameriken ta an Ayiti pou l ta bezwen rantre nan anbasad amerikèn pou se peye l ta peye yon lè pou l rantre ladan l? Mesye nou egzajere, bagay sa a gade, li rive twò lwen, jodi a la, tout Ayisyen gade, mesye, mouvman pa m nan rele gonfle venn. Yo di m gon granmoun deyò ak gon mouchwa wouj nan mouda l, piga moun pale avè l, li tou ap fè makak. Gade, Mesye nap sispann. Bagay la fini. Pawòl anpil la fini. Ok. Se sa m te vin di nou. Videyo sa la ap kontinye, m pa vle l twò long. Sa se premye pati a. M ap vin di nou kijan ke nou pral òganize nou pou n al fèmen anbasad la. Paske si leta ayisyen pa ka ba nou on solisyon. Pou yo di ti mesye, men rezon an, men sa k fè ke anbasad la, nou poko ka bay bout papye sa. Vye bout papye tou mal ekri, tou mal siyen, on bout foto sou li, on bagay raz. On bagay 1804 li ye. Al gade, al gade, al gade lè Desalin te bay bout tè sa a endepandans li, w ap wè se menm jan l ekri. Menm tenten an. Pou w di m ou pa ka pran plim ou ekri sa pou w di misye pa t konn nan fè zak an Ayiti, se fini, ba l papye pou mwen. Tout gouvènman ap deskri, mesye, li pa posib, mesye. Franchman, m tèlman enève, paske tout jounalis, gade, tout chilyen ap tann mwen la, pa de chilyen k ap tann mwen, jounalis chilyen k ap tann mwen, m pral pran tout stasyon radyo, m pral mennen yo tout devan anbasad la, nou pral fèmen w. Lè nou fin fèmen w kounya la, wa al manje sa w konnen m konnen an. Paske e pa dolo w ap fè sou do ayisyen, visye, chen, sanwont. M ale.